Bon, m di tout moun bonswa. So, jodi a m ap fè videyo sa jis pou m demanti kèlke enfòmasyon k ap sikile sou nèt la, k ap fè nou konprann ke la Turquie pa bon. So, nan tout peyi di mond, depi w rantre ladan l, depa lan toujou difisil. Lè w fenk antre, w ap toujou kapab fè vye djòb, w ap toujou fè nenpòt vye bagay jis pou adapte w, jis pou w kapab pran fil, pou w kapab fonksyone atravè konjonkti peyi an. So, anpil nèg la Turquie, m wè y ap pibliye sou sit lan, sou rezo sosyo yo, ke la Turquie pa bon, la Turquie pa bon, la Turquie pa bon. Dans un premier temps, lè w fenk vin la Turquie, bon, m sonje sa gen 1 an de sa, m t ap travay kon kòd la touche 2500 lira. Ok? Men aprezan, pa gon moun k ap travay la Turquie ki touche 2500 lira. Si w vini nan peyi an, ou pa akomode w, ou pa chèche konnen lang lan, ou pa chèche aranje w pou fonksyone, w ap toujou tonbe, kòmsi m te kapab di, nan faktori sèlman. Men la Turquie chaje opòtinite. Èske nou konprann? M sonje ke ou t ap mande m konbyen kòb la Turquie yon moun kapab travay sou salè minimòm. Vrèman, la Turquie pa gen yon salè fiks. Wi, gen yon salè minimòm, men depandamman de travay w ap fè. Imajine w nan babysitter. Babysitter, w ap touche a 1800, w ap touche 1200, 1500, 800, 900 dola ameriken le mwa, depandamman de kote w tonbe. Gen call center, call center w ap touche 600, 700, 800 dola, depandamman de lang ou, de sa w ka pale, ki lang ke w kapab pale. Se di chaje opòtinite. M sonje lè Chili Brezil te ouvri, tout moun te toujou ap di prèske menm bagay sa yo pou Chili avèk Brezil. Men par la suite, nou vin ap bay pakèt kòb pou n al Chili Brezil ke nou pa kapab twouve. Trè pwochènman, nou gen pou n twouve nou nan menm sitiyasyon sa atravè la Turquie. Paske nòmalman, si n ap gade kounye a, lwa imigratwa yo kòmanse chanje. Ok? Sa vle di vin genyen difikilte pou moun kapab rekipere viza, rekipere yon seri de bagay. Poukisa? Paske la Turquie prale nan Inyon Ewopeyèn. Si la Turquie pa rantre nan Inyon Ewopeyèn, gon pakèt chanjman ki pral fèt. Si w ap gade kounye a, kòmanse gen kèk ti konplikasyon atravè lwa imigrasyon an. Bon, se konsa, gen anpil moun m wè k ap voye monte sou TikTok la. Imajine w nan yon peyi, w ap fè 3, 400 dola minimòm nan yon peyi, w ap fè 3, 400 dola, bon, sa pou fè prefere ou isit ou Ayiti. Imajine w Ayiti pa itil ou anyen, pa regle anyen, so prefere yon moun vini 100 000 fwa la tan pou l rete Ayiti. O nivo de sekirite, o nivo de sosyal, tout bagay la bat Ayiti 100 000 fwa. Tan pou w rete Ayiti, ou p ap fè anyen, ou p ap travay, ou p ap fè anyen, vo mye ke moun nan vin la. Ou la, w ap travay, a sa w ap travay la, ou kapab jimle avèk yon moun, ou manje, ou bwè, ou fè tout bagay, ou òganize w. Bon, sa pral depan de pwojè moun nan tou. Ok? So, m fè kout videyo sa, se te pou m te pale nou un peu de reyalite la Turquie. Mèsi.